Bonjou, bonswa tout moun ki toujou ap sipòte nou kote jodi a la mezanmi, anpil nan nou te deja konnen mezanmi, Guy Philippe te antre nan silans nou pat tande pawòl de dosye de Guy Philippe, kote jodi a la Guy Philippe pran, nou deja konnen Guy Philippe kòmanse pale de an Ayiti mezanmi, kisa kap pase, nou deja konnen tout moun di 2025 premye moun kap fè prezidan an Ayiti mezanmi se Guy Philippe, kote nou konnen an Ayiti mezanmi ekip 3 zonbi a mezanmi li tou li menm li pral pran li pral pran komisè Muscadin mezanmi nou deja konnen ekip 3 zonbi a li di li menm fòl pran Miragwàn mezanmi nou deja konnen se la k pral gen anpil kout bal an Ayiti mezanmi lè nou wè ekip 3 zonbi a di konsa pral pran Miragwàn pou li mezanmi nou deja konnen plis sa kap kraze an Ayiti ankò mezanmi chèf an Ayiti yo mezanmi yap touche 300 dola mezanmi plis ekip Kenya yo mezanmi ap touche 1300 dola an Ayiti mezanmi nou deja konnen an Ayiti mezanmi e pou sa nou toujou wè lapolis yo pap fè anyen ditou se pou sa nou toujou wè lapolis yo toujou an favè de bandi nou deja konnen se sa kap kraze an Ayiti. Kote w panse yon lòt nasyon ki antre an Ayiti mezanmi pou yap peye plis kòb ke sak an Ayiti yo mezanmi nou deja konnen ede nou pataje mezanmi pou yo ka jwenn nouvèl sa e yon moun ki antre sou chanèl sa mezanmi pa bliye abòne konsa tou nap toujou ap avanse sou chanèl Manuel Séjour a nou deja konnen Guy Philippe yon moun ki poko konn dosye sa Guy Philippe ap fè prezidan 2025 an Ayiti mezanmi ede nou pataje mezanmi e nou deja konnen Guy Philippe li menm gen anpil moun kap pale anpil tenten sou rezo a de dosye de Guy Philippe men nou deja konnen an Ayiti Garry Conille.